Mwen espere tout moun trè byen e mete yon ti atansyon avèk ti videyo sa ke m pral fè. Ke se yon konpayi ki fenk parèt sou platfòm nan, ki ap bay bon sèvis ak moun menm jan. Lòt yo vini, yo ale, epi konsa y al ak kòb moun, men tout moun toujou tante chans yo, konprann? Jis, nou ka ba w yon konsèy, nou ka fè w wè yon ide, men konsa tou, nou pa ba w yon obligasyon ou menm pou w foure kò w ladan l. Nou menm, nou jis pran chans mwen, konprann? Nou tante chans mwen, epi konsa tou. Si l bon, l bon pou mwen. Si l pa bon tou, l pa bon pou mwen. Konsa tou, m ka fè w wè konsèy la ou menm. Si l bon pou ou, si w wè konsèy la bon, ou wè l ap mache, epi ou ka avanse. Konprann? Ni se ou menm ki pral ak desizyon. Se pa zam moun mete nan zòrèy ou, ni se pa obligasyon yo ba ou. Se lide w k ap fè ou fè sa ou gen pou fè a. Paske nan mond la, pa gen anyen nan mond la ki 100%. Jis se chans n ap tante. Nou tante chans la, li bon, nou pran l. Li pa bon tou, nou pa pran l. Ebyen, jodi a mwen vin ak yon nouvo videyo pou ou kote mwen pral montre w kòman ou kapab kreye yon kont nan Green Gold. Jan w wè non an la, e Green Gold. M pa konn kòman l di nan lòt lang yo, se konsa m ka pwononse l. Pou kreye kont la, si w vle, si w pa ko genyen l deja, ou ka vin nan sin plis la, epi w ekri Green Gold. Men, la, l ap tou monte. Li ekri Green Gold epi w enter, w al chèche l. Pa bliye videyo sa, m ap tou kite link la pou nou, konprann? M ap tou kite link paj Green Gold dirèkteman nan deskripsyon videyo sa, ke ou menm ou kapab monte sou li dirèkteman san w pa bezwen fè okenn chema. W ap nik ouvri paj la dirèk pou fè sa. Konprann? Trè alèz, san okenn pwoblèm. Bon, n ap pati nan videyo a. Montre w kòman pou anrejistre, pou kreye kont la. Vini la anba la. Sa a, si m te deja gen kont mwen deja, m te mete non itilizatè a avèk modpas mwen, m tou pase. Konprann? Men tandiske se yon kont m ap kreye, mwen vin la. Ok. Imedyatman ou antre la, li ouvri paj sa ba w konsa. Men lè l fin ouvri paj sa ba w konsa, bon, la, l ap mande w non moun ki refere w la. Sa vle di non moun ki anba link ou antre a. Nenpòt link ou antre, non moun nan itilize a, l ap tou monte nan plas premye plas sa w wè la. Premye plas sa w wè la, l ap tou parèt. L ap tou monte la. Pa egzanp, si ou ta jwenn link moun nan, petèt moun nan ka mete non l itilize a, l mete Mama. Mete Mama, epi w ap nik, imedyatman ou klike sou link la, w ap jwenn Mama sa la konsa. Ou menm ou pa bezwen fè anyen ladan l. Anyen ou pa bezwen fè ladan l. Ok, men la kounye a la anba la, li mande w non ke ou menm, non w ap itilize, konprann? Non w ap itilize a. Konprann? Si ou vle, ou mete Ou konprann? Sa di nik mete sa konsa. Non sa ki nan plas sa la, se non sa pou ou toujou kenbe. Non ou met nan plas sa la, se non sa pou ou toujou kenbe kòm non itilizatè. E nenpòt lè ou dekonekte sou paj la, nenpòt lè ou pral konekte sou li ankò, se non sa la, konprann? Se Jonel 3030 sa, se li menm k ap itilize kòm non itilizatè kont ou kreye a. La yo mande w non konplè tou, tout non w. La, mande w tout non w. Met non w nòmal, bon non w, pa met fo non nan sa. Konprann? Men nan non yo met, mande w itilize a, ou ka met nenpòt non. Konprann? La w ap mete non, mete Wilner. Mete Wilme Jean. Mete Wilme Jean. Pou non sa. La, lè ou fin mete non, vrèman non, la, isit la, la, yo mande w non, yo mande w adrès email ou. La, yo mande w yon email. Email la, fòk ou gen aksè ak email la nenpòt fason. Fòk email la aktif sou telefòn ou e fòk li aktif kèlkonn sou laptop w ap fè sa, sou laptop w ap sèvi, fòk li aktif nòmal sou laptop la. Fòk ou gen aksè avèk kont Google sa. Paske y ap mande w pou al verifye kont la. Konprann? Imedyatman ou fin fè l sou laptop la, nenpòt kote ou fin fè l la, y ap mande w pou verifye, pou monte sou li, pou al verifye l kote sou aparèy email la konekte a. Pa egzanp, si m ta rantre yon email, Mwen pran yon email konsa. Men m gen email sa konekte sou telefòn mwen. Imedyatman mwen fin kreye kont la avèk sou email sa, epi y ap voye yon mesaj, y ap voye yon email ban mwen pou m al konfime èske se mwen menm vrèman, èske email la bon. Se la a, fòk ou ale pou konfime l. Konprann? Fòk ou ale pou konfime l. La a, yo mande w peyi kote w ap viv la. Konprann? La yo mande w peyi kote w ap viv la. Ou ka pran nenpòt peyi. Peyi w kote ou ye, kote ou ye a, se li ou mete. Si ou ka pran Chili, China, Colombia, peyi ou ye a, se li menm ou pran. Konprann? Sa di, fòk ou mete yon peyi tout kou. Anba isit la, yo mande w nimewo telefòn. Nimewo telefòn ou, la, peyi ou ye a, w ap oblije mete l. Konprann? W ap oblije mete l, tankou si m ta met +56, li toujou monte pou Chili. Konprann? Ou met nimewo telefòn ou kòrèk, san ou pa fè erè ladan. Ou met nimewo telefòn nan kòrèk. Tankou si m ap met yon nimewo telefòn Chili, m met +56 9 9 6 2 76 89. Konprann? La, mwen met yon nimewo telefòn Chili. Ok? Lè w fin met nimewo telefòn nan, anba isit la, la, yo mande w pou mete yon modpas. Konprann? Wè, yo mande w pou mete yonn nan nenpòt lèt sa yo, lè ou fin mete modpas w ap mete a, dekwa pou plis sekirite. Konprann? La, tankou si m ta mete modpas, m fè l konsa, m mete sa, annapre, epi m mete, m met sa, epi m fè, mete 2 dèyè l. Ou ka mete 2 an lèt, ou ka mete 2 an nimewo, yo mete l la ba w. Konprann? Lè fini, ou vin repete l la ankò. Repete l la. Vin repete l la. Konprann? Vin konfime èske se li vrèman. Sa, 2. Konprann? Imedyatman ou fin fè sa konsa, ou pa gen ni anyen ankò ou pral fè. Sof ou vin la. Konprann? Ou vin la, ou vin anrejistre. Ou vin anrejistre. Lè ou fin anrejistre a, sou email ou kreye kont la. Sou email ou kreye kont la, al verifye l. Paske y ap mande w pou konfime l. Pou al konfime kont la sou email la. Konprann? La, si toutfwa mwen ta rantre, mwen ale pou m anrejistre l la, yo p ap ban m pase. Konprann sa fè yo p ap ban m pase? Paske non sa m mete a, se pa yon moun ki refere m li. Konprann? Se pa yon moun ki refere m li. Sa vle di, m te deja gen kont la deja. M gen kont mwen deja. Sa vle di, pandan, imedyatman ou fin fè sa konsa, epi ou vin anrejistre, menm kote ou fin anrejistre, yo monte sou email ou pou al konfime l. Konprann? Menm kote ou al fin konfime l sou email, epi l ap monte ba w konsa. L ap monte sa ba w konsa. Konprann? La, l ap monte ba w konsa. L ap montre ba w detay sa yo konsa. Ok. Imedyatman ou fin konfime l, epi w ap antre sou li. L ap ba w aksè sa yo konsa. W ap wè tout aksè avèk kont, tout eko ou kapab pran, chak sa yo gen bonis yo. Sa vle di, n ap vin avèk yon videyo pou ou trè byento pou nou pale w de tout sa yo. Wè, kòman pou w achte l, ki bonis w ap jwenn chak jou anba chak. Sa vle di, videyo sa a, n ap met fen nan videyo sa a la kounye a la, pou videyo a pa tèlman twò long. Dakò? M ap kite link konpayi a, m ap kite link konpayi Ring Gold la nan deskripsyon videyo sa a. Si w renmen videyo a, kite yon like, pataje l ak zanmi w pou plis moun kapab wè videyo a. M di w mèsi bokou anpil ak ou menm ki pral ede m pataje videyo sa a. E k ap fè plis moun wè l. Mèsi anpil. Ret branche, rete konekte, epi byento n ap vin avèk lòt videyo pou nou montre w kòman pou w achte l, kòman pou w konekte chanèl la, kòman pou w konekte kont la avèk Power Play. Se trè fasil, men pou twòp videyo a twò long, n ap kanpe la, n ap kontinye nan yon lòt videyo. Mèsi bokou. Bye, à la prochaine.